Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou chanèl la yon lòt fwa ankò, se B Marabou ki rantre lakay ou jodi a pou li prezante ou yon nouvo videyo. Men avan tout bagay, mwen ap bese mwen byen ba devan chak grenn moun ki fè m konfyans, ki fè m kredi, ki abòne sou chanèl la. Mwen bese m byen ba devan nou pou mwen di nou mil mèsi. Mil mèsi pou kredibilite sa ke nou ban mwen an, nou abòne sou chanèl la. Jodi a mwen vini avèk yon nouvo videyo pou ou. Ki se, mwen pral montre ou kijan ou kapab fè yon tès gwosès oubyen kijan ou kapab wè ke ou ansent lakay ou san ke ou pa ale lopital. San ke ou pa achte testè, testè a se ti bagay ou fè tès gwosès pou wè ou ansent lan, san ke ou pa achte l, men avèk pipi plis sèl ou kapab dekouvri si ou ansent ou non. Jodi a videyo a pap sèlman teyori, l ap yon pati pratik pou mwen kapab montre nou efè lè yon moun ansent ak lè yon moun pa ansent. M pral fè videyo a konsa. Alò, si w poko abòne sou chanèl la, abòne sou chanèl la e mwen menm m ap retounen aprè yon poz pou m vin montre w efè yo. Mwen retounen aprè poz lan pou nou ale fè pratik pou mwen montre ou kijan ou kapab wè ou ansent e kijan ou kapab wè ke ou pa ansent nan pratik sa m pral fè a avèk pipi plis sèl. Rete branche. Ok, jan mwen te di nou an la, kounye a nou pral fè pratik lan avèk sèl plis pipi. Sa se pipi yon moun ki pa ansent. M pral fè premye egzanp lan pou nou avèk pipi yon moun ki pa ansent. Nou pral wè kijan pipi an ap ye nan sèl la, oudimwens nou pral wè kijan sèl lan ap ye nan pipi an. Egzanp sa, se pou yon moun ki pa ansent. Sa se premye egzanp lan. Jan nou wè a, mwen gen yon ti bòl ki genyen sèl e mwen gen yon ti bòl ki genyen pipi ladan. Kisa m ap fè avan? Mwen ap pran 3 kiyè pipi. Mwen ap mete li nan sèl la. Nou pral wè ki efè 3 kiyè pipi an ap fè nan sèl la. Rete branche pou nou gade ansanm avè m pou nou wè. M ap pran on premye kiyè, m ap pran on dezyèm kiyè, m ap pran on twazyèm kiyè e m ap pran on ti kras ankò, on ti kras tou piti ki pa anpil. Kounye a la, m ap kite pipi a repoze pou 3 minit. M ka kite l tou jiska 5 minit. M ap kite li repoze, nou pral wè ki efè ke li ap bay. N ap wè jan sèl la li desann anba e nou ap wè jan pipi an parèt nòmal. Sa, moun nan pa ansent. M panse ke nou byen wè, wè ki jan m souke l, nou wè moun nan li pa ansent. Jan n ap gade a la, nou wè sèl la rete anba, nou wè pipi a anlè, sa vle di moun nan li pa ansent. Kounye a la, mwen kite sa de kote, mwen pral fè eksperyans lan avèk on moun ki ansent kounye a. Sa se pipi yon moun ki ansent. E jan n ap gade a la, sa se sèl la. Kounye a la, mwen pral pran on kiyè pipi, 2 kiyè pipi, 3 kiyè pipi, plis yon ti kras ankò. Sa se pipi yon moun ki ansent. Kounye a la m ap kite li repoze pou 3 jiska 5 minit. Nòmalman lè w ap fè l ou sipoze kite l repoze pou 3 jiska 5 minit. Sa se pipi yon moun ki ansent. Nou pral wè efè a lè moun nan ansent ladan. Nou wè kijan l kòmanse ap kimen? Gade pou wè. N ap kite li repoze de 3. Nou wè l kòmanse ap kimen, nou wè jan l kòmanse ap ba nou yon bagay blanch anlè. Konsa, n ap wè ke pipi an ap vin kaye anlè. Sa se lè moun nan ansent. Gade byen sa ke m fè a. N ap wè pipi an ap kòmanse kaye, l ap kaye, l ap kaye, l ap kaye. Gade byen, wè jan m ba li yon zoom pou nou kapab wè byen sa ke m fè a. Wè jan l ap kaye? L ap kaye, l ap moute, l ap kòmanse ba w kim. Wè kijan l vin ba ou an pakèt. vacuum. Sa vle di ke moun nan ansent. Raple nou mwen di nou konsa ke se sèl la, n ap pran 3 kiyè sèl e n ap pran 3 kiyè edmi pipi. M panse ke nou wè jan mwen fè l la. Nou wè jan m bay zoom nan pou nou kapab wè l? Gade byen, gade byen. Wè m rale l pou m ka montre nou. Wè jan pipi a vin kimen nan sèl la, sa vle di ke moun nan li ansent. Moun nan li ansent. Nou wè efè a jan ke m te fè l, lè moun nan pa t ansent, e nou wè kijan m fè l lè moun nan ansent. Depi nou wè ke sèl la, ke pipi an pa fè kim nan sèl la, moun nan pa ansent. Men depi nou wè l fè kim konsa, konnen moun nan li ansent. Èske nou tande, èske nou byen konprann sa ke mwen fè a, sa ke mwen di an? Alò se tout sa m te pote pou ou nan videyo a. Si ou renmen videyo a, pa ezite ban mwen yon like, abòne sou chanèl la e pataje li. Mwen swete ke nou mete an pratik sa ke mwen di an, paske se yon astis ki veridik. Alò se tout sa m pote pou ou nan videyo a, mwen espere ke ou renmen videyo a e w ap mete an pratik chak grenn bagay ke mwen di w yo. Bizou, randevou pou yon pwochen videyo.